Oh! Kote w pral la min? W ap pale konsa min? Yo, de ti galon gaz m sot achte man, chak a 150 dola, fè 300 dola man. Gyèt min! A misye di m la min? Wi man. Oh! Yo! Ki bò l pral la menm? Ki bò l pral la? Ariel m pral dechouke. Ah, n ap tou ale monchè. Oh, m te tou bezwen misye tou monchè. Oh, prale monchè, ann ale papa. Yo, min, sa k pase min? M poko ka rive toujou min. E kay la sa, e. Yo min, kote Ariel papa? Bon, Ariel nou bezwen frè m. Kote misye, mouda misye vin la. Pa pase, yo di misye, pa pase. Pa pase, oh. Wè non, non, m vin la men. Pandan gaz ap moute nan peyi a men, se spò w fè la. Ap kase lapòs mwen. Misye mwen parèt la, m tande li wè gaz ap moute epi li di kòman fè la. Ap kase. Ou pa konn fasil non men. Bon, bòs la sèvi. Non, fon ti pale m te vin fè Ariel. Sa w fè bòs la? Misye vin pale a yo, sa w te bezwen, di sa w te bezwen. Paske lè a prèske rive bòs la. Wi. On bagay m t ap mande w souple. Wi, sa l ye. Ou konn sa k pase? Ou wè gaz la? Ti galon sa pa ka vann 150 dola, l ap vann 350 dola. Bon jan w ap di yon bagay serye. Ay ti galon, e twòp kòb ou t ap di l vann li, ale galon gaz la vann twò piti. Twò piti. 350 dola pou moute. 350 dola pou l vann. E sa w te vin di menm? Alèz. Enben galon sa, sa w te vin fè avè l? M te pote l pou m moute mezi a, men. Ankò men mezi w te vin moute, m ap gen bezwen. Mwen kite lanmou. M te tou pote flè pou ou pou dekore kay la. Enben nan manifestasyon la prale. A pa flè nan moun tou. Kay la vin dekore Ariel. Ariel Henry pa konn manifeste. Non, pa la oh. Se pa pou mwen fè non chèf la. Ariel, kòmandan Ariel. Mete l la misye mwen. Ok. A ou konnen ou pa kap vin la pou pa gen kòb sou ou la. Gade m wè si misye pa gen bagay sou li. Wi, wi, m bay, m pran sa. Wi, pou m te pote sa, wi. Misye pa gen anyen sou li? Ok, e sa w te vin di menm? Wi, sa m te vin di. Enben ok. Ah, misye gen bagay toujou. Gen bagay toujou? Ariel. Galon pral vann 500 dola kounya la. Konte sou ou. Enben wi, enben ok. Ok, mèsi. Ya. Vakabon. Pwochèn fwa w vin deranje m nan ankò, pa prale non. Wè pwochèn fwa m pa pran sa. Ok, bòs mwen, m anlè a. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap pran ti spò la. Ya.